crois, mais je sais, Jésus l'a fait. Ann ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Si nou wè m kanpe la, m ap chante Jésus l'a fait. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi, mais Jésus l'a fait. Maten an m gen rezon m. E petèt frè a di ke gen moun li oblije bay temwanyaj. Maten an m santi m pa ta ka vin legliz la maten an pou m pa temwanye grandè Bondye. Mwen vini la deja, m te vini yon premyè fwa, sa fè m 2 fwa m vin legliz la. Mwen se ti sè frè Dauphin. Ebyen maten an frè m ak sè m yo, mwen marye depi 1998. E mwen gen 22 zan, m gen 23 zan ane sa a. Sa vle di si nou wè nou an 2021, nou kapab konprann kisa sa vle di. Bebe sa a Bondye ban mwen an, li ban mwen l sou 23 zan maryaj. Amèn, alelouya, nou di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi, mèsi Senyè. Pakou a te vrèman long, pakou a te difisil, te gen anpil tristès, men m te rete la nan lafwa nan Bondye. M ale kay doktè, m mache kay doktè anpil. Nou konnen lè w an pwovens, m ale nan medsen fèy. Men yon sèl bagay m te kenbe lafwa. M te di m pa pral kay divinò. M te di m pa prale lòt kote, m ap kenbe, m ap fikse je m sou Bondye. M te rete avèk lafwa. Gade, e temwanyaj la m pa ka bay tout paske m konnen kòman bagay sèvis legliz yo ye. Mwen marye depi an 98, m ap swiv doktè. Lè m kòmanse swiv doktè, m gen 3 mwa maryaj. Lè m rive, m tande moun ap di, O, o, ou gen 3 mwa maryaj, gen moun ki gen katran. M di, ou kwè m ap ka tann katran mwen menm, m p ap kapab non. Gade m kòmanse swiv, m ap swiv. Mwen rive yon lè, lè m gade m wè 2004 rive, lè m ap swiv kay doktè. Doktè di m konsa, madanm jan m wè a ou steril wi, paske tout sa m fè pou ou anyen pa kapab mache. Men yon sèl bagay mwen gen lafwa, m fikse zye m sou Bondye. M sonje dan labib te gen de fanm ki te steril e Bondye te pase avèk yo. Mwen di enben Bondye mwen menm si m steril mwen menm m konnen w kapab pase avè m wi. Men m pa t panse si m t ap pase tout tan sa non. Anpil dèfwa Bondye vle nou gen pasyans. Bondye kenbe nou la nan lafwa pou nou kapab gen pasyans. Men anpil dèfwa m konn dekouraje, dèfwa m febli, men dèfwa m reprann fòs ankò. Bondye mete des sœurs et des frères. Lè nou legliz se yon famiy li ye wi. Bondye mete des frères et des sœurs sou wout mwen ki toujou ap ankouraje m. Bon, m ap di nou sa, m te yon ti jan pè di moun konbyen ane m genyen. Paske lè y ap ede w lapriyè, lè w ap di w gen 18 an maryaj, ou gen 20 an maryaj, moun nan gen dwa yon jan twipe w, li di w ou p ap pase ankò. Men m te yon ti jan pa t vle di moun konbyen tan m te genyen. Men yon sèl bagay, m te rete la, m te gen espwa. M te konnen ke Bondye kapab di yon mo pou mwen. Ebyen, frè e sè, mwen fè tout sa m kapab. Gade, afè in vitro a, nou konnen l. M pase ladan l, anyen pa mache pou mwen. Bondye di rete la paske m konnen m gen jou pa w la. Dèfwa, lè doktè yo menm yo di pwen final, Bondye menm di pwen ale alaliy. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliy pou mwen. Temwanyaj la m p ap ka bay tout paske fò m kite pou, paske nou gon lè pou nou fini. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliy pou mwen. Gade, m rete la. M rete la nan lapriyè, m rete la. M konn ale nan misyon. Dènye ane m nan misyon, paske vin gen kowona, m pa ka ale. Y ap fè yon priyè. M santi m vin febli, mwen di Bondye, gade, kòmsi chak fwa m ale nan misyon pou y ap mete priye pou mwen pou m pa fè pitit, m di Bondye ane sa mwen menm, se pou degaje w avè l. Sot nan je m. Gen dèfwa moun pa konn poukisa dlo sot nan je w. M ap di nou sa, te gen Àn. Àn t ap lapriyè, lè l te rive, Eli te di l konsa e sou l te sou, e pa sou l te sou. Dèfwa jan m di nou an, gen de pwoblèm, gen de difikilte w genyen, ou pa kapab pale l ankò. Ou rete la, dèfwa e plenn w ap plenn nan kè w. Dèfwa se soufri w ap soufri, men Bondye konnen tout. Nou menm ki la, m ap di nou sa, kèlkeswa pwoblèm nou genyen an, kèlkeswa difikilte, petèt gen dwa gen yon fanm la ki genyen kèlke zane ki poko, ki marye ki poko kapab anfante, gade, kenbe lafwa. Bondye nou an fidèl. Dèfwa se wout l ap fè avèk nou. Dèfwa se paske l bezwen ranfòse lafwa yon lòt moun. Gade, mwen menm jodi a Bondye ban mwen bebe sa a. Bondye ban mwen bebe sa a sou 23 zan maryaj. E m ap di nou sa, m te rive nan yon laj kote ke m te panse se menopoz ki pral rive. M di Bondye m p ap kapab non. 25 an maryaj mwen pral rive, fò m fete l e fò m gen bebe sa a. E lè m te rive sou 10 zan maryaj, m te santi m pa t kapab ankò, tèt mwen te cho. Mwen di Bondye, m pa kapab ankò non. Bondye ban m yon pitit fi pou m pran swen pou li. Gade, m pran swen pitit fi a, m pran swen l jan pou m pran swen l. Tout sa pou m fè pou li, m pran swen l. M fè wout ansanm avè l. Ebyen, sou 23 zan maryaj sa a, Bondye ban m bebe sa a. Gade, m pa fè kouch nòmal non, m fè sezaryèn, men Bondye fè sa l vle. Bondye fè l jan l vle. Mwen di Bondye mèsi. Mwen pran dife syèl la, mwen mete w atè, mwen mete dife sou ou. Se pou w brile! Ay, ay, ay. way, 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 way. Way, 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 way. Èzili Dòdò. Èzili 7 kout kouto. Ou menm k ap manje pitit anndan vant moun. Agawou. Ou menm k ap manje pitit anndan vant moun. Ke kounye a menm, mwen wè w kanpe la. Mwen wè w kanpe la. Ou pa ka soti ankò. Ou pa ka soti ankò. Paske w pran kontravansyon. Amèn. Paske w pran kontravansyon. Ou janbe limyè wouj la. Ou janbe limyè wouj la. Ou pran kontravansyon. Ebyen, avèk kontravansyon sa, mwen pran dife syèl la. Mwen mete sou ou. Mwen brile w. Mwen brile w. Mwen brile w. Mwen brile w. Leve men w anlè, leve men w anlè. Gen moun la ki bezwen pitit. A wi, gen moun ki bezwen pitit. Gen moun ki marye ki bezwen pitit. Gen moun ki marye ki bezwen pitit. Lafwa. Pa lafwa. Pa lafwa. Pa lafwa. Mete men sou vant ou. Pa lafwa. Si mari w la, leve men w anlè. Kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Tout sa k te anndan m. Tout sa k te anndan m. Amèn. Tout sa k te anndan m. Ki pa bon. Ki pa bon. Ki pa bon. Se pou yo tonbe. Se pou yo tonbe. Se pou yo tonbe. Se pou yo tonbe. Di mèsi Senyè. Pa lafwa. Pa lafwa n ap fè sa. Moun ki bezwen pitit, pito w retire sa k te anndan w pa don an, ou pral mete bon bagay. Si mari a la, mete men nan senti w. Si madanm lan la, mete men sou vant ou. Pa lafwa. Si w santi ke ou p ap kapab fè l, ou pa bezwen fè l. Si w santi ke se pandan m ap di w fè l la w ap fè l, pa fè l. Si w santi ke ou gen yon konfli nan lavi w, pa fè l. Men si w santi ke maten an se jou delivrans pa w la, fè l. E nou pral mande backup. Leve men w anlè. Kriye backup! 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 O non de Jezi! Nou leve men w epi fè sa nou te di w fè a. Nou pral rele zanj ki te anonse nesans Jezi, ki te anonse nesans Jan Batis, amèn wi, ki te anonse nesans Jan Batis, ki te anonse nesans Izarak, ya. An moun sa yo, yo pa t panse si yo te ka gen pitit. Men Bondye fè l, e l konn fè l, e l ap refè l ankò. Se pa ou k pi mal pase yo. E gon bagay, gen moun ki chante, k ap di ban m ansyen levanjil la. Pa gen ansyen levanjil. Evanjil ayè a se li k la. Pa gen yon ansyen levanjil ki te pase, jounen jodi a gen ansyen yon lòt levanjil. Paske menm levanjil ki t ap preche nan tan Noye a, se li menm k ap preche la a. Menm levanjil ki te preche nan lane 33, se levanjil sa k ap preche nan lane 2021 an. Men ou bezwen yon bagay, menm moun sa yo ki te resevwa lèzanj Gabriyèl pou l te kapab resevwa pitit la, ebyen Sara te ri, paske kè l te kontan e l ap resevwa l. Àn te rantre nan otèl la t ap priye. Pwofèt Eli te di l li fou. paske l t ap lamante. Men l te fè konnen se yon bagay, se yon lawonte ke jodi a se jou pa l li ye, li p ap soti san l pa delivre. E tipikman, li kwè, ebyen pwofèt la te di jan w kwè l la, se konsa l ap fèt. Ebyen maten an, nan deklarasyon sa yo, jan w kwè l la, se konsa l ap fèt. Leve men w. Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Alò, deklarasyon sa a se yon deklarasyon fò. Si w bezwen pitit, mande pitit. Si w pa bezwen pitit, pa mande pitit. Paske si w bezwen pitit, mande pitit. Si w pa bezwen pitit, pa mande pitit. Paske lè Bondye pwoklame yon bagay, tout sa ke nou mande lan non l, l ap fè l pou nou pa lafwa. Sa w bezwen an, ou ka mande Bondye. Men, w ap fè entèlijan. W ap fè deklarasyon sa sou moun ki bezwen pitit yo. Si ou pa bezwen, w ap di o non de Jezi, ke tout moun ki bezwen pitit ki vini jodi a, yo pa pwale san yo pa jwenn pitit la. Amèn. Leve men w priye, mèsi Senyè. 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 Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Menm levanjil. Menm levanjil. Nan tan lontan, se li menm ki la jodi a. Se li menm ki la jodi a. Senyè Jezi. Menm jan, menm jan, zanj ki te anonse nesans Jan Batis la pou.